anpil, anpil bagay nou chaje nan anviwònman nou, sa nou kapab konsome an kantite pou ede cheve nou grandi, pou nou gen bèl zong, bèl po, bèl koulè, tou natirèl, depandamman de jan ke nou jere anviwònman nou, de jan ke nou jere eta sante nou. Sante w, ni pou cheve w, ni pou zong ou, ni pou po w, li depandamman de ou menm, de jan ke ou pran swen tèt ou, kisa w konsome, kisa w pase sou kò w, èske se pa avèk pwodui ki pou pwoteje w kont solèy, kisa w fè ki pou kapab ede w. Du jour, bienvenue ankò nan yon lòt videyo. Avan m rantre nan videyo sa, m vle di mèsi avèk tout nouvo abòne yo. Si se premye fwa w ap gade nou sou chanèl sa, nou pote tretman pou po, cheve, akne, kist, kansè, fibwom. Epi nou ankò pote tretman tou pou tansyon, dyabèt, etc. Nan videyo jodi an guys, menm jan nou pote tretman pou cheve, cheve w grandi, mask, lwil. So, nou te di ke n ap pote yon lòt videyo pou ka konnen kisa pou manje si cheve w ap kase, zong ou, ou vle gen bèl po. Anpil fwa ou ka remake ke zong ou ap kase, cheve w ap kase, se yon mank de vitamin ke li ye. So, pandan ke nou te pote yon mask, lwil pou ou, pou kapab grandi cheve w, so nou pote tout sa ke ou ka manje pou grandi cheve w natirèl. Ok, pou kapab ede w gen bèl po, bèl cheve, bèl zong pou zong ou pap kase, w ap bezwen konsomasyon de fwi, manje ki rich an antioksidan, ki gen vitamin A, C, E. Nou gen kawòt ki rich avèk vitamin A, epi kawòt tou li gen beta karotèn ladan l, li gen vitamin B6 ladan l osi, ki ede non sèlman fè po w bèl, men ki ede w avèk vizyon w osi. Lè w pale de vitamin A, ou wè li akonpanye avèk zye, men li bon ankò tou pou kapab konsome, pou kapab gen bèl po, bèl zye, bèl cheve, pou zong ou pap kase. Kawòt lan tou li genyen kalsyòm, li genyen potasyòm, li genyen biotin ladan l, li genyen tou iron, li rich an beta carotene jan nou te di deja, li ede po a rete bèl. Ok? Jan nou ka wè an, paske mwen menm m pa negosye ji kawòt mwen chak semèn, ok? M pa negosye tou manje kawòt mwen kri tou. Ou kapab fè sa. Zaboka li menm, li fè cheve w bèl, ok? Li grandi cheve w natirèl, li genyen biotin ladan, ki se yon vitamin, epi li ankò tou genyen B konplèks ladan osi. So nou genyen papay tou. Papay li rich avèk vitamin C, papay tou grandi cheve. Si w ap konsome papay, ou kapab manje l. Menm jan ke ou kapab pran papay lan, ou pran ji a ou fè mask avè l pou vizaj ou, pou kapab retire tach akne. Se menm jan tou ou kapab konsome papay lan tou, l ap ede cheve w grandi e l ap ba w bèl po osi. Ke w ap bezwen kiwi, anana, mango, apriko. Bezwen gwayav pou ede po a pou l pa vyeyi vit. Epi gwayav lan tou, li rich an antioksidan. So, nou genyen anpil, anpil bagay, nou rich avèk sa ke nou kapab konsome pou ede cheve nou grandi, seriz. Nou gen zoranj tou ki rich an antioksidan, li gen vitamin C ladan l, li menm li ede tou pou po a rete bèl, rete jèn. So, nou fè lwil pou ou tou sou chanèl lan, si w pa t poko gade videyo sa, ki fèt avèk mandarin, kote ke ki rich avèk vitamin C ki kapab ede po rete bèl epi retire tach, akne, kèlkeswa enpèfeksyon ke w genyen nan po an, ki kapab kenbe po w rete bèl. Menm jan ke nou itilize papay lan, ni kawòt lan pou ede w gen bèl koulè, konsa tou zoranj lan, ou kapab fè savon avè l, ou kapab fè lwil avè l pou ede w genyen bèl po, bèl koulè, menm jan ke ou konsome l lan tou. Pou cheve an pouse byen, epi pou yo pa kase, w ap bezwen fè, ok? Pou folikil yo kapab travay byen. So, w ap gen bezwen ranpli plat ou avèk vitamin B5, B8, w ap jwenn yo nan chokola, pwason, fwa. Sa li menm, li bezwen bon san pou folikil yo travay, pou hair follikil yo travay, men kisa k pral, ou pral jwenn bon san? Se fè. Ni zong lan, ni cheve an, se menm vitamin sa yo k ap ede yo grandi. W ap bezwen Manje, konsome epina, bwokoli. Vitamin B5 lan tou, w ap jwenn li nan sereyal, nan ze, nan lèt. Pou vitamin B8, n ap jwenn pwa, vejetab, fwi, etc. Sa vle di nou plen bagay ke nou kapab manje pou grandi cheve nou, pou nou gen bèl po, pou kò nou rete an sante, e menm sa yo tou ap ede ou rete an sante osi. So, nou te pote yon epis pou ou tou sou chanèl la pou kapab pran si w se yon moun ki malad, jan nou te di w lan, oubyen si w se yon moun tou ki jis vle fè prevansyon yo, oubyen ou jis vle rete an sante, nou pote yon epis pou ou san pwodui chimik ladan l. Glam du jour la pou n pote tretman natirèl pou ou, pou ede cheve w grandi, ede w gen bèl zong, ede w gen bèl po, ede w kase vant ou, ede w pèdi pwa. Tout bagay la se yon sèl package pou Glam du jour. W ap bezwen potasyòm. Nan potasyòm nan, w ap jwenn pòmdetè, w ap jwenn fig mur. Potasyòm nan li menm li ede stimile hair follicule yo pou cheve a kapab grandi an sante e grandi avèk bèl ekla. Nan pwason an, ou jwenn fosfò, ou jwenn manyezyòm, ou jwenn potasyòm, li rich avèk iron, li gen kalsyòm ladan l. Nan pwason an, w ap jwenn omega 3, w ap jwenn vitamin D, vitamin B2, ok, vitamin B2 oubyen riboflavin. Pwason an tou, li rich avèk asid gra. Pil anpil bagay nou chaje nan anviwònman nou, sa nou kapab konsome an kantite pou ede cheve nou grandi, pou nou gen bèl zong, bèl po, bèl koulè, tou natirèl, depandamman de jan ke nou jere anviwònman nou, de jan ke nou jere eta sante nou. Sante w, ni pou cheve w, ni pou zong ou, ni pou po w, li depandamman de ou menm, de jan ke ou pran swen tèt ou, kisa ou konsome, kisa ou pase sou kò w, èske se pa avèk pwodui ki pou pwoteje w kont solèy, kisa ou fè ki pou kapab ede w. Pou cheve an pouse byen, epi pou yo pa kase, w ap bezwen fè, ok? Pou folikil yo kapab travay byen. So, w ap gen bezwen ranpli plat ou avèk vitamin B5, B8, w ap jwenn yo nan chokola, pwason, fwa. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te pran tan yo, ki gade videyo sa, se te Glam du jour. Kite kòmantè di sa ke ou te panse de videyo an, like, pataje. N ap wè pwochèn fwa nan lòt ti videyo. Bye, à la prochaine! Mwa!